Bonjou oubyen bonswa tout moun, sa depan de lè w ap gade entèvyou an. Non pa m se Orby Fire Show oubyen Royal Emmanuel, so nèg y ap fè bri. Non pa m se Royal Emmanuel oubyen Orby Fire Show, donk sa depan de ou menm, ou ka rele m jan w vle. E nou kontan antre lakay ou jodi an pou n pote yon bèl emisyon pou ou. E jodi an, byen si, nou gen avèk nou atis ansanm avèk nou. E se yon jèn atis ki ap evolye nan vil Jakmèl e misye gen anpil talan e se yon nèg ki gentan fè e plizyè bèl ti bagay deja e nan vil lan. Sitou, nou pral pale a misye jodi an pou n konnen kisa misye genyen nan tèt li, kisa ki ap prepare, kisa ki ap fèt. Il répond au nom de Sophos Haïti, à qui l'on dit bonjour, bonsoir. Sophos, sa k ap fèt? Bon, Obi, n ap di w bonswa, bonswa, bonswa. Nou kontan nan kay la avè w. Epi n tou pwofite bat yon gwo bravo tou pou ou tou, pou gwo travay sa w ap fè pou Sidès la. Mèsi man, mèsi, sa fè m plezi. E nou kontan gen w nan kay la, nou kontan gen w nan kay la, and nou pral pase yon trè bèl moman ansanm, nou pral pale yon pakèt koze ke mwen panse ki ekstrèmeman enpòtan. Sophos, ça c'est le nom d'artiste. Quel est votre vrai nom? Bon, pou non moun lakay ou non moun lakay ou. Se Bissainthe Simonaldo. Bissainthe lan kòm sinyati epi Simonaldo a kòm non. Epi Sophos 288 la se non nou menm nou kreye n ap batay pou li a. Ok, ok. Sophos 288 se non ke nou kreye n ap batay pou li a. Ki bò non sa a soti li menm? Bon, Sophos la, se li gen rapò a sa k gen kiltive sajès lakay yon moun, yon moun ki enb, e pa yon moun kòmsi k ap fòse fè yon bagay, non. Depi w di Sophos, ou wè se yon moun ki saj. Ou gen dwa pa lè w di tout sa w vle, m pa janm okipe w, paske m se yon moun ki gentan saj deja, m rele Sophos. Epi 288 la, se kòd elektwonik Sidès. Ah, ben, m twonpe talè an, m di Sophos Haïti. Sophos 288. Se 288. Dans le temps, c'était Sophos Haïti. Sophos Haïti a, nou te jis mete l sou kont Facebook la konsa, paske nou potko twò update pou nou te mete l Sophos 288. Ay, ok, ok. E ki lè ou chwazi vire lan Sophos 288? Bon, nou panse n ap fè sa apre nou fin jere. Non, lè m di w ki lè w chwazi vire l lan, donk ki lè ou menm ou vin rele tèt ou Sophos 288? Ok. Non Sophos 288 la te toujou la. Men Sophos Haïti a, nou te mete l paske nou potko ka mete 288 la sou Facebook la. Ah, ok, ok, ok. Donk Facebook pa t aksepte 288 la. Pa t aksepte 288 la. Yeah, ok, je comprends. Ok, pa gen pyès pwoblèm. Bon, Sophos, se yon nèg k ap fè mizik, prensipalman rap kreyòl. E ki bò Sophos pase pou l tonbe nan rap kreyòl? Poukisa Sophos p ap fè konpa, li p ap fè dancehall, li p ap fè lòt tandans yo? Pourquoi le choix du rap créole? Bon, nou ka di, ou di kot Sophos pase l tonbe nan rap kreyòl. Nou gen yon ti pase ki pa twò long. Men okòmansman, nou te konn ap tande, nou te fanatik avan. M ka di w sa, nou te fanatik avan, epi kouran pase, feeling pase, epi nou fre kò n nan mizik, nou pase nan plizyè ti gwoup, tou sa. Epi nou wè gwoup p ap bon pou nou, nou chwazi kanpe an solo, epi baw, men Sophos 288 ap fè mizik, nou fè rap, nou pa chwazi konpa paske konpa, paske tout sa k gen nan mizik se yon kouran pou l ye. Ke dwè jodi a m ap fè rap, epi demen si ou tande Sophos, Sophos se yon gwo chantè konpa. Paske bagay la se kouran l ye. Èske nan talan ke ou estime ke ou gen lakay ou, ou wè ke ou ka chante konpa? Bon, m mete l kòm Ayiti, tout moun ap kreye yon fason pou jere sa yo gen pou jere, m mete l a 20 pousan. Paske konpa, gon pakèt travay ladan l. Men sa nèg yo ap fè kounye a, mwen menm, mwen ka di m ka fè l nan studio tou. Paske nèg yo plis chante sou sa ki gen rapò avèk efè. Diferan de nèg lontan, m pral gade Arly Larivière, Gazzman ki t ap chante san autotunes. Men kounye a, nèg kounye a yo menm yo oblije genyen l nan vwa yo, yo oblije pase plizyè efè pou yo chante byen. Yeah, yeah. E yon nèg tankou Reginald Cangé. Yeah, nèg sa ap chante san efè, ou konprann? Yeah. Si pou efè, m ka chante tou. Si nou ka jwenn èd enjenyè yo ap pote pou nou, donk ou ka. Oh yeah, nou ka frape tou. Pa gen pwoblèm. Sophos antre nan rap kreyòl a pati de ki epòk, ki laj ou te genyen menn lè w fèk ap fè premye antre w nan rap kreyòl? E sitou, nou konnen ke lè paran ayisyen yo pa tèlman renmen kesyon rap kreyòl lan, se pa yon bagay kòmsi ke paran ayisyen te renmen dans le temps. E gen anpil lòt bagay yo pa renmen, men rap sitou, depi w di kòmsi moun lakay ou rapè w ye, yo pa tèlman gade w avèk yon bon zye. Donk, èske moun lakay ou te aksepte sa dès le début oubyen se paske yo vin wè ke se, bon, se yon bagay ke misye aksepte, ke misye vle fè, yo vin tolere l, men se pa yon bagay ke yo te aksepte depi nan kòmansman an? Bon, m ka di, m pa t jwenn twò gwo presyon non. M pa t jwenn twò, twò, twò gwo presyon non. Mother a te apresye l. Men father a nou pa t twò close, a m pa konn si l te apresye l, si l pa t apresye l tou. Men mother a te aksepte. Nou pa t twò close, donk sa vle di ke ou vin close avèk papa w kounya? Ya, nou close, men li pa janm pale, li pa janm di m anyen de sa ki gen rapò a mizik. Ou jis ap frape? Ya, li jis ap frape. Ok, nan peryòd ke w pa t close avè l lan, avèk nan peryòd ke ou vin close avè l lan, ou gentan gen yon gwo elan nan mizik? Ya, m te gentan gen yon gwo elan. Ok, ok. Sophos 288, li gen konbyen tan de karyè nan moman an, si n ap gade globalman, konbyen tan w genyen depi w ap frape? Bon, m ka di nan pou ti gwoup bagay sa, nou te gentan gen 3 zan ap jere bagay ti gwoup, bagay timoun. Men pou n jere bagay granmoun nan, n ka di n gen 5 a 6 an. 5 a 6 an? Ya, n ka di n gen 5 a 6 an. E, ok. 5 a 6 an depi w antame yon karyè pwofesyonèl. Yon karyè, ya, pwofesyonèl mwen ap frape. Mwen m dekouvri Sophos se nan emisyon Big lan. Ok, ou konnen m te konn fè emisyon ansanm avèk Big. Avèk Big, ok. E Big Nèg Vibe lan ke m ap pwofite voye yon salitasyon pou li la. Big! Respè, e nou k ap fè koze, e nou k ap mennen. E nou k ap fè hit isi. M pwofite voye yon respè pou Big, se yon nèg kòmsi ki te aksepte ke m te fè emisyon avè l pandan yon sèten tan. One love man, one love, e bon bagay. Se nan emisyon Big lan ke m te dekouvri Sophos, e alepòk tou te gen yon zanmi nan blòk pye simityè a, m kwè se te Yoyo. Yoyo, Yoyo. Yeah. Misye te fanatik anpil. Anpil, misye te renmen emisyon sa. Anpil, anpil, anpil. M pa konn si misye toujou tande emisyon. Misye toujou tande l, misye toujou tande emisyon. Yeah, men misye te fanatik anpil. Epi se nan peryòd la, m pa sonje ki mizik ou te genyen non. Men mizik lan te, mizik lan te bon wi. Nou te gon mizik ki se Aparisyon m panse. Aparisyon m, egzakteman. Aparisyon m. E mizik sa men, mizik sa te kapte m, pase yo, m pap ba w manti. E lè sa m t ap rap tou. Yo, mizik sa, mizik sa te nòmal e men menm, m pa yon nèg kòmsi k pral flate nèg, ki pral di w, yo, m wè sa bon wi, pandan se tan e manti. M pa nan bagay sa. M wè l bon m di l bon, m wè l pa bon tou, ou voye shit, m di w brother ou voye shit. Ok, so e konsa mwen menm mwen ye. E epòk sa m te di bon Sophos w ap fè yon bèl travay e m te renmen mizik lan, m kwè nou te ba w yon entèvyou. Ya, nou te fè sa. Yon bagay konsa, nou te pale. E aprè, m vin pa tèlman tande Sophos pandan yon bon tan. Lè pèsonèlman m pral vin retande Sophos, se pandan peryòd Sophos genyen foto l ki afiche sou kèlke bis, pa sa? Ya, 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 ya. Bis de transpò. Foto a sa, ki konpayi ki te fè l? Joker Electronic. Joker Electronic. Ann tou antre nan sa. Ki deal ou te gen avèk Joker Electronic pou foto w te sou bis yo? Ki deal ou te gen avèk Joker? Bon, nou p ap di n te gen yon gwo, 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 gwo deal non, men kanmenm nou te gen yon deal ki ta rive blo, men kèk bagay kòmsi ki pase deja, m pa chwazi tounen sou yo, bagay la te fè gwoup zen, te gen twòp pale anpil, m pa chwazi pale sou li, men kanmenm te gen yon deal. M p ap ba w manti, men menm pèsonèlman m pa konn sa l ye. Donk fò m poze kesyon sou li. M dakò, m dakò, Ou konprann? Lè w di s on bagay ki pase, ki te gen gwo zen, bagay la te vin blo. Ok, te gen yon deal. Ya. Deal la pa t respekte? Oubyen kisa k fè bagay la te vin blo? Sa k pase? Deal la pa t respekte akoz de menm nèg Jakmèl ankò, ok. Ok, nou pase sou sa, ok. Nou pase sou sa. Non, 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 Sophos, ban m di w yon bagay. Ban m di w, non, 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 m serye. Se pa kesyon chèche zen, bagay sa. Ya, m konprann sa w di a. Tu vois? Lè gen yon bagay ki rive yon nèg, il faut quelque part ou parler. Ok. Lè w pale, sa pèmèt ke gen de moun ke sa yo menm yo pa twò rive yo. Ça peut toujours arriver ke ou pa vle site non. Ok. Je peux comprendre. Ok? Ou ka pa vle site non. Men, fò w ka di kisa pwoblèm nan ye. Lè w di se menm nèg Jakmèl ki fè l. Se kòmsi, ok, gon deal avèk yon konpayi, epi gon nèg ki nan vil lan ki chwazi rele mèt konpayi an oubyen rele yon moun ki nan konpayi an ki deside blo deal lan. Èske se sa bagay lan ye? Bon, m ka di an gwo e sa. Oubyen alò yon moun ki responsab maketin pou konpayi an, paske li. Yeah, li responsab maketin paske li te di l se manadjè Joker Electronic nan moman an. Epi lè misye vin ap bay foto, epi n t ap pale a misye, misye di a, Frè, e paske nou te chwazi toujou met foto a, men jan nou a bay yo ka pa kontinye, yo ka kontinye. M di sa k fè sa, misye di a, gen nèg isi ki di yo pa reprezante yon mèd nan vil la, yo pa konn non w, yo pa sesi, yo pa sela, pa bò isit. M di misye, kòman sa? Misye di wi, men sa k tonbe, men sa k tonbe, men sa k tonbe. Apre sa, misye te gen yon kontra pou nou te jere yon pwojè avèk Andy Beats, tou sa. Pou nou te jwenn sipò Jeanne 12, Pep News. E toujou menm Jockey Electronic ki t ap fè sa? Ya, menm sa. Epi tout bagay rete, misye vin pa jwenn kontwòl misye ankò sou telefòn. Bagay sa, lè misye fin di m bagay sa yo, apre foto fin kole, misye fin ale, men. Nou fè, nou te gentan fè bèl pale, gentan planifye tout bagay nèt, apre sa tout bagay tonbe a lo. M poze. Paske m mèt di lè sa tou, men, m te pèd yon ti kras timoun tou, men. Yeah. Si e kounya sa pa t ap rive, kòmsi m santi m te manke granmoun, men. Ou te manke matirite. Te manke matirite. E sa k fè kòmsi bagay la rive, m pa twò bay nèg yo pou tò nan sa k fèt la, m bay tèt mwen plis tò. Men, jiska prezan, men, mwen, m ap di sa, e yon moun ou kontan, bravo, ou pa kontan tou, bravo, paske moi je dis la vérité, oubyen m ap di egzakteman sa m panse. Ok? E jiska prezan, men, Sophos se premye atis Jakmèl wi ki te jwenn yon avantaj konsa. Ebyen, se sa k fè yèreswa, m t ap pale avèk anpil nèg, m di nèg yo, mesye nou ipokrit anpil. Kounya n pa ka, mwen apresye Roro pou sa l fè a, pou bagay JMI, li bay yon pakèt non, lis non nèg, menm jan nèg Amerika yo fè l la, yo bay yon pakèt rapè pou yon ane, ou konprann sa m di w la, li fè l, li bèl. Men mwen m di nèg yo bay JMI la, piga yo pale l ditou nan zòrèy mwen, poukisa? Poukisa lè bagay foto nan bis la, m pa al sou, al tout sou paj nèg ki di tèt yo, yo se pwomotè a, pou wè si w ap jwenn yon foto sa sou paj yo. Pou wè si yo janm te pale de sa, jamè. Yo, nèg yo twò ipokrit. Fò n aprann apresye, ok. Se premye nèg Jakmèl ki jwenn yon bagay konsa, mesye, bon. Ann pouse misye. Kounya, lòt bagay ki enpòtan, èske ou menm ou te fè demand lan? Paske sa li enpòtan tou. Talè, talè, m ap ba ou, wi. E ou gen dwa atis, w ap fè yon bon travay, se devwa pa m antank animatè pou m sipòte w. Se devwa pa yon blogè pou l sipòte w. Men kèlke pa, fòk ou menm ou fè sa ke m kapab di e demand lan. Ban m di w pawòl. Se pou demand nou fè plizyè demand menn. Men kòman nèg Jakmèl ye. Nèg Jakmèl gon ipokrizi ki anraje lakay yo. Nèg yo ipokrit anpil. Jodi a nèg la k ap pale avè w la, l di a Obi konn sa k genyen menn. Si yon nèg vin bat avè w la, m ap pete 2 je nan tèt nèg la. Nèg la vin bat ou la, nèg la kanpe la, l ap griyen dan l, li mele bouda l. Se bon si nèg la se met kas nan zòrèy li ki mele l avè w. Ya, ya. Ou konprann sa m di w la? Li di pa t di n pa t di nèg yo sa menn. Ou te di tout nèg sa? Ya, men nèg yo konnen, nou pale bagay sa yo, gen menm gen nèg kòmsi n te fè reyinyon tou sa. Ok. Nèg la di a entèl m avè w pandan se tan e pa vre. Ok. E autre chose, kòman w te fè jwenn deal sa? Ki kontak ki te fèt pou te jwenn deal avèk Jockey Electronic? Bon, monchè, aprè yon pakèt tan poze, men m te gen yon patnè ki rele Remy, m te konn rele misye Mana Remy. E misye di Sophos, ah, bon bagay tanbou nou k ap fèt la wi menn. M wè w plen pwojè la menn, pandan ke ou pa twò gen studio. Tanbou nou se te epòk covid 19. Ya, covid 19. Misye di, pandan epòk la menn, ou pa twò gen studio pou travay menn, bay tanbou nou an la menn, degaje w al pase. Misye di, ah! Te gon nèg ki te pase, nèg sa kraze anndan, nèg sa di, pa gen moun ankò k ap ka pase dèyè l non. M di, Remy sa e jwèt li ye, pa okipe w. Depi se live mizik menn, pa gen nèg m pè. Misye di, anben ok, Sophos m kwè nan ou. Premye samdi a, premye samdi a fèt, misye di w ap ka samdi sa w ap pase lòt samdi. M di misye anben ok. Epi m annik al nan live la baz, m fè sa m gen pou m fè a, menm piblik ki t anndan tranble, moun anba live tranble, epi misye te deyò a, misye antre, misye di, manadjè Thomas, m gen yon radyo m ap bay Sophos 288 wi. Manadjè a di misye, m p ap ka pran responsablite a pou ou non, se ou k ap vin di w ap bay entèl yon radyo. Misye parèt li pran mikwo l, li Sophos m ap ba w yon radyo menn pou odas ou, pou sa w fè, pou kran w genyen, pou fè sa w fè a la nan tanbou nou an la baz. M twouve ou fon, ou gon gwo travay w ap fè la. Kiyès moun ki t ap di pawòl sa? Manadjè Jockey a. Ok, ok. Ok. Kounye a, apre sa, misye ban m nimewo l, nou pataje kontak, epi misye di demen, tcheke l nan Peace of Mind, m panse. Epi lè m tcheke misye nan demen, misye di, a, kontra pou Jakmèl la, men, genlè se ou menm n ap tou bay li, wi. Misye tou ekri m depi nan aswè, tou vin avèk rad pou fè foto, tou gen moun ki la pou makiye w menn, epi se yo k ap jere tout bagay. M di misye anben ok, pa gen pwoblèm, n ap jere sa. Alright, se Remy ki te fè m pase nan tanbou nou, epi sa vin fèt. Ok, bon, bon bagay. Antouka, kòm deal lan pa fini byen, bon, mwen m pa t vrèman gen twòp enfòmasyon, m pa pral tèlman etènize sou sa. E answit, lè ou wè deal avèk Joker Electronic lan pase konsa, e kisa w te deside fè? Bon, m ka di, te manke mature, man. A di m te jis cool, m vag, m di, ah, ok, sa pase, sa pase. Epi m poze, m di, m ap travay pou yon pi gwo bagay, pou yon pi gwo Soufòs. Kounye a gen de rèv ki te pase, ki p ap pase ankò. Ok, bon bagay, bon bagay. Bon, nou vin gen kounye a Soufòs k ap fonksyone ansanm avèk lekip de Platinum Studio, James Cajuste, e ke m ap pwofite bay big up lan tou. Misye se yon bèl enjenyè, misye se yon nèg ki fè anpil bagay pou mouvman an, sitou a Jakmèl, ok, misye bay anpil ti jèn e posiblite pou yo menm yo frape. James, m voye big up lan pou ou. Ok, kòman ou menm ou vin gen deal ansanm avèk Platinum, e n ap raple ke Soufòs pa sèlman atis nan Platinum, Soufòs se yon dirijan, Soufòs se ADM, administratè studio a. Administratè, a tèl pwen, a tèl pwen, e je me rappelle, ok, je me souviens, m te gen yon entèvyou m te bezwen fè. E m te gen yon entèvyou m bezwen fè, epi m tcheke Wowo, yon bagay konsa, pase tout bagay sa yo k fè m ap fè studio, m ap fè studio m la, tout bagay sa yo ladann, wi. M te di w m ap ba w frap la. M te di w m ap ba w frap la. Ap tann frap la. M tcheke Wowo, e pase Wowo te gen yon relasyon ki klo ansanm avèk James. E pa mwen ki te tcheke Wowo. Wowo te di m, yo, ann fè entèvyou a e ka James, m di, anben, mande nèg yo, man. Mande nèg yo. Epi Wowo mande bagay sa yo. E, ok, gen yon ti bagay se nou k pou te fè l, m pa gen pwoblèm. Bon, gaz, fò n te met gaz, etsetera. Bon, sa pa pwoblèm. Epi lè n pral fè entèvyou a, m tande yon lòt demand fèt. M di, oh, m di, oh, m pa t konn bagay sa, man. E lòt demand lan, m te ka fè l nan moman an. Men m vin pa fè l, rezon. Platinum ap travay pou game nan, m ap travay pou game nan. Ok? E Platinum ka petèt ban m yon espas pou m fè yon bagay, men sa m ap fè a e pa yon bagay pèsonèl. Se yon bagay ke m ap fè pou game nan tou. And lè m tande se Sophos ki ADM, Sophos di pou bagay yo fèt, fòk gen tèl bagay ki fèt. Ban m istwa sa pi byen non. Ban m, ban m, ban m, ban m. ADM nan ap travay, ADM nan bloke Fire Show pou entèvyou a pa fèt. E jiska prezan, entèvyou sa fèt, se yon entèvyou ki t ap fèt a Gates, entèvyou an fèt, li choute, entèvyou sa poko janm poste. Sa vle di entèvyou sa te tou genyen madichon, e Sophos te tou bay entèvyou a madichon. M pa t bay entèvyou a madichon, ban m di w. Di m non, di m non. Di m non frè m. Wi, pou entèvyou Gates sa baz, se pa blo m te blo entèvyou a menn. Nou te prè pou nou te bay espas sa. Men pa kont, men sa k pase. Nou gen kèk aparèy nou te fèk voye dèyè, men pa kont, se sè maestro a ki t ap jere studio a nan moman an. Li ban m jwe wòl ADM anndan studio a. Ok, men sa k pase, ou konnen manman maès la la, e tout sa k fèt nan studio a nenpòt jan, gran sè ap konnen. Sa vle di lojikman nou pa ka fè yon bagay san ke nou menm nou pa gon rapò n ba li. Ok, men pa kont jan Roro te vini an, Roro pa t vini yon fason kòmsi pou l fè demand nan jan ke pou l te fè l la li menm. Èske w la? N ap di misye anben ok, pa gen pwoblèm, vin avèk gaz la epi fè bay tèl mwayen pou jere studio a. Roro te ka vin di, ah, Sophos, anben sa k genyen? Pa gen mwayen non pou bagay la fèt non, sèlman n ap jere yon lòt bagay yon lòt jan. Epi, non, e pa mwayen k pa t genyen. M p ap ba w manti. A mwayen nou te mande a, monchè. Bon, m di w. E pa mwayen k pa t genyen. Bon, m di w, bon, mwen menm, tande, tande. Mwen menm pèsonèlman, m te deside pa bay li. M pral di w poukisa. M sot di w deja, Platnum ap fè menm travay avè m. Gon bagay, tande, gon bagay si Platnum mande m e mwen ki ka ba li l, m ap ba li l. Se pa ke m fache non, m pa fache. Se pa pou fache, M jis deside ba w frap la, ok? M jis deside ba w frap la. Donk ann pase sou sa. Ann kite. Non, ann poko fini. Non, ann kite l, ann kite l, ann kite dosye sa. Men ok, w ap. So, ou antre nan Platnum e w ap travay. And depi ki lè ou kòmanse travay ansanm avèk Platnum Studio? Nou kòmanse travay, ane yo tèlman pase tou, nou ka di n gen 2 zan. Ap travay. Ap travay ansanm. Ansanm avèk Platnum Studio. Epi nou kreye fason, nou enpoze nou, nou vin avèk lòt estrikti epi baw studio ap mache jan ke l sipoze mache a. Ok, pandan 2 zan sa a, antan k atis, kisa w met deyò kòm pwojè? Èske Sophos deja gen yon videyo? Bon, nou poko gen videyo men n ap travay sou li. Paske nan moman nou gen yon pwojè, swa yon mixtape, swa yon EP. Ok, ok. Sa vle di moun yo ap jwenn videyo nenpòt ki jan. Donk, n ap travay nan moman sou yon pwojè mixtape oubyen EP ki gen pou vini ane pwochèn. Bon, m panse ane pwochèn paske gen twòp EP k ap prepare nan moman la. M gentan sou yon albòm deja, m gentan sou yon EP deja. Sa vle di m pa pral fè yon bagay bouya paske. Non men ane sa, se ane sa ou ta pral lage l menn. Yo, nou nan fen ane a la deja. Nou nan fen ane a ankò. E m panse se yon bagay fò w te gentan. Ya 2023. M panse se ane pwochèn. Ya 2023. Oubyen 24, 25. Dayè gen nèg ki anonse albòm depi 5 an, 6 an ki poko lage. Poko janm lage. Ou konprann? Ou menm ou gen dwa anonse la pou 2023 epi w lage an 2030. Non, n ap lage 2023. Non, mwen di w sa, paske ban m di w. E gon jan bagay lan ye isi. Isi, kòmsi bagay yo tèlman bagay, nèg la gen dwa di w l ap fè tèl bagay la tèl lè, epi w wè, epi de rien n'était. Ou konprann? Se pa anyen, se, ah, ay, se, nan, lè n lage l, nou lage l. Lè n prè, n prè. Mwen menm gen de se, bon, gen nèg, lè m ap fè entèvyou avè yo, m renmen, m renmen lè yo di sa. E nou k ap bay li, y ap tann nou. Kòman e nou k ap bay li, y ap tann nou? Fanatik la pa ret avè w non papa. An mezi w ap ba l manti, an mezi l ap plis fanatik yon lòt moun ke ou menm wi. Klè. Ok, pandan 2 zan an, kisa w fè avèk Platnòm deja? Èske ou nan lebèl lan? Paske m konnen Platnòm gon lebèl. Èske w nan lebèl lan? Si wi, èske w siyen? Kòmsi w siyen legalman avèk Platnòm, ou se atis lebèl lan, ou gen sa pou respekte, ou gen sa pou respekte kòm kondisyon. Wi, n ka di legalman, nou avèk Platnòm nou fè yon sèl. Ok? Sa vle di ke m pa ka fè anyen san Platnòm. Ok. E si yon nèg rele m sou yon pwojè w la, m di a baz, m ka pa pran kòb nan men w men kontakte James. Ok. Men studio ap peye studio a kanmenm paske m pa gen dwa met vwa nan kenn lòt studio. Ou pa gen dwa met vwa nan lòt studio. Non. Pou m met vwa nan lòt studio se Platnòm ki pou di m a ok Sophos ou mèt ale. Ok, ok. Bon, m panse se deal lan man. E m panse ke n ap eseye, n ap eseye frape. Avèk ki atis nan vil lan deja ke ou kolabore? Jakmèl. Nou kolabore a Mister M. M panse Mister M se yon patnè ki te rete nan ri Konti, m panse, oubyen ri Dofin. Ou konn Mister M? A, m panse Aloudel te manadjè l, tout sa. Ok. Mister M, epi nou gen kèk mizik ki fèt ki poko lage tou. Ok. Nou gen kolaborasyon a Jay-Z. Nou gen, nou fè kolabo Platinum Studio ki gen Spark, Juki Diop, Rito. Gon pakèt kolaborasyon ki fèt. M pa fin sonje tout nèg yo, paske gon pakèt mizik ki, gon pakèt mizik ki poko lage. Nan tout kolaborasyon sa yo, ki kolaborasyon ke ou fè ke ou plis apresye? Mister M. Mister M. Ok, bon bagay, bon bagay. Bon, la ou an preparasyon pou pwojè ou. E youn nan bagay mwen remake, man, e gen plizyè pwojè k ap lage la ki pa gen yon vwa feminin sou yo. Èske pwojè pa w la ou panse gen fi k ap sou li? Si wi, èske se yon fi ke ou kontakte deja? Si wi, se kiyès? Bon, n ap gen 2 ou 3 fi kanmenm, m panse. M panse ap gen 2 fi Jakmèl epi n ap panse pou yon lòt fanm Pòtoprens. Ok, ok. Men pami 2 fi Jakmèl yo, kiyès ou ka site nou? M tèlman renmen Linké nan moman an. M mande pou li deja. Linké, Linké. M mande pou li deja. Manadjè la di m dè ke m prè fè l konnen epi n ap jere sa. Linké bèl atis wi, bèl atis. Amigos. E gwoup sa, gwoup sa, m panse se pwoblèm peyi ki, m panse. Ki bloke pwojè yo tou. Paske E a fureur, a fòs m te wè yo t ap vini an. Ya, ya. E m panse si pa t pwoblèm peyi yo te ka gentan fè plis travay. Plis travay. E se yon bèl gwoup li ye tou. Ya, yon bèl gwoup. M panse sa. Bon, Sophos, e etan done ke yon nèg menn k ap swiv mouvman an, e tu es Jacmelien, tu vis à Jacmel, donk tu connais la réalité. E w ap gade tout nèg ki nan game nan, e ki ap travay depi yon bon bout tan. Ok. Gen nèg la ki gen 14 an, gen nèg ki gen 15 an karyè. Klè. Men ki pa, ki poko fè sa yo menm yo ta swete fè an. Ki poko pèse etchenmay lan, ki poko nan nivo ke nèg sa yo menm yo ta swete ye an. Ok. Avèk ki espwa menn, ou menm ou antre nan game sa a, malgre tou? Bon, malgre tou baz, m ka di w, espwa game nan, m p ap di l repoze sou do m non, men mwen menm m ap travay pou m rive kote m ta sipoze rive a. M p ap travay pou etchenmay sèlman. M ap travay pou nivo entènasyonal. Ok. Paske se youn nan pi gwo rèv m genyen. Menm si m ta, kòmsi ta granmoun pa fè mizik ankò, m ta vin gen lajan pou m viv, m ap envesti nan yon atis, mwen menm fòk. fòk Ayiti gon atis entènasyonal. E pa paske yon nèg kòmsi kite Ayiti al jwenn lòt kote. Non, Ayiti gen atis entènasyonal deja. Ban m di w, ban m di w, talè, talè, ban m di w, ban m di w bò lòbi. Imajine w. Prefere w ta di m, ok, ou mèt avanse. Tande, ban m di w. Lè pa lè yon moun kite Ayiti al jwenn lòt kote ou se atis entènasyonal. Non. E pa lè sa w se atis entènasyonal. Ann pran le ka de Afriken yo nan moman la k ap anvayi mond lan la. Imajine w, mizik nèg sa yo, tout moun ta renmen fè l. Menm nou menm k ap viv Ayiti, nou ta renmen fè l tou. Men, konbyen nasyon ki ta renmen fè konpa? E bon, la ou vin avèk yon bèl deba, ou vin avèk yon bèl deba, m pa yon nèg ki pral tèlman rantre ladann, paske mwen menm m pa yon nèg ki renmen pale bagay ke m pa, e sa k fè, w ap wè bòz sou rezo sosyo, m pa yon nèg ki pral tèlman nan bòz yo, paske m pa renmen feeling pale sa m pa konnen. Men sa ke m konnen, gen atis entènasyonal ki ta renmen oubyen ki renmen konpa, ki apresye konpa. E ann pran pa egzanp yon nèg tankou La Fouine, lekip de, kòman ekip sa? M pa vrèman sonje non. Men m t ap gade, m t ap gade yon ekip ki te gen La Fouine ladann, Section d'Assaut. Si je ne me trompe pas, ekip Section d'Assaut a, m kwè m t ap tande yo, t ap tande Carimi. Ok. Ya, Carimi, Carimi t ap eseye fè yon bagay entènasyonal. Un instant, yeah. E gen Dadju, gen Dadju, e ki fè yon mizik la ki se Va dire à ton ex. Ok. Nan fen mizik sa a, misye voye yon shout out pou Ayiti. Ok. Li voye yon shout out pou Joey Dwèt File, kote ke di Joey Dwèt File, merci pour la poudre, yon bagay konsa. Ok. Donk, Joey Dwèt File ayisyen li ye tou. Ayisyen. Li ye. E answit, anndan mizik Dadju an, ki se Va dire à ton ex, gon ti pati konpa ladann. Ok. Gon mizik ke Jason Derulo fè, ki gon pati konpa ladann. Ok. Sètadi ke gen de moun ki nan entènasyonal la, gen de atis ki yo menm entènasyonal, ki renmen konpa. Ki renmen konpa, ki renmen konpa e ki ap eseye fon ti kal nan konpa kanmenm. Kanmenm, ok. Men pa kont, èske ou panse si jan ap pale de HMI la, HMI la te gen yon kote kòmsi li te anrejistre, fè kòmsi lè w di. Non, tande, tande. HMI la pa estriktire. Sa pa gen deba sou li. Imajine w, si ke li te gon estrikti, m panse nèg entènasyonal yo t ap pi fou pou sa n gen lakay nou kòm konpa. Se konpa e nou k fè l. E nou k fè l. Ou konprann sa m di w la? Nou pa kòmsi n ap pale de konpa kòmsi gen kèk ti melanj ki manke. Gen kèk ti bagay ki manke, ki fè nèg yo manke fou pou li. Ou konprann? Paske m raple m Carimi te fè yon kòb. M pa raple m ak ki atis non ki te pran yon bagay nan yon mizik li te fè. M pa fin raple m istwa a non, men m raple m Carimi te fè yon kòb a yon atis entènasyonal pou yon mizik li konsa. M pa fin raple m istwa a. Men Carimi t ap eseye fè yon bagay men domaj, nèg yo te chwazi bay vag men. Yeah, e m panse Carimi se te youn nan djaz ki te ka fè anpil bagay. Yeah, ki te ka fè anpil bagay. Men ann retounen, ann retounen sou kesyon an. Yeah. E m te pale w de atis ki gen la yo, e wè reyalite an, e malgre tou w lanse w, donk avèk ki espwa oubyen ki jan w panse ou menm ou pral pèse, ou pral fè yon bagay kote ke gen de nèg ki gen 15 an k ap tante, ki poko reyisi fè sa yo ta sipoze fè a. Konbyen tan w panse w ap pran ou menm, 1, e dezyèmman, èske w panse w ap rive reyalize sa ke w gen kòm rèv la? Premye bagay ki gen, depi w ap batay, swa w pèdi, swa w ganyan. Mwen menm se youn nan nèg ki tèlman, ki tèlman, ki tèlman kwè nan batay mwen m ap genyen e m fyè, e m fyè pou m di l M ap youn nan nèg k ap nan best nan HMI la. E pwoblèm ki gen nan Sidès la, nèg yo manke oze, man. Nèg yo manke oze. Ann pran le ka de Dimi, Dimi, m p ap di Dimilòm nan, ann pran ka de Brick de la Talay k ap viv yon sitiyasyon sa w wè l fè. Li oze l fè l nan mizik li, ou pa wè tout moun apresye l? Ou wè tout jèn chante l? Bon, m pa gen pwoblèm non, men Bourik de la Talay se prèske du passé. Sa e mwen k di l, m oze di l wi, yon nèg ou pa kontan tou, bon, je m'en fous. Bon, m dakò, ya. Bourik de la Talay antank atis ki swadizan ap mennen, pou mwen menm se du passé, ok? Paske gon bagay nan game sa, fòk ou gen prensip e il faut être respectueux. Ya. Ok? Fò gen mo donè. Youn nan premye bagay Bourik de la Talay fè ki se erè, se ap bay pwomotè manti. Ap bay manti, ya. Blòdè, ou son jèn atis, m pa vle w pale nan sa non, atis ou ye tou, ok? M pa vle w pale nan sa, ou pral pran pwoblèm. Ou son jèn atis, w ap moute, ou gen de nèg ki de gran k ap ba w lamen, e ou gen Izolan ki ap ba w lamen. M kwè Bourik de la talè gentan siyen avèk Paryaj pa m. Ou gen lòt nèg k ap ba w lamen. Ou gen Tony Mix. Hein? Ou gen Tony Mix k ap ba w lamen. Ou wè m ensiste sou li. Paske se youn nan nèg nan etchenmay lan depi l lonje men ba ou, ou gen anpil chans pase. Pase, anpil je sou ou. Ok? Ou gen Tony Mix k ap ba w lamen, kounye a la w ap pran plezi w, ou afiche Jakmèl, ou konprann? Ou afiche lòt kote menm jou a. Avyon ap pran, djèt, elikoptè. Ou konnen gen kote w p ap gen tan al jwe. Blòdè, ban m di w yon ti bagay. Ou wè lè w twò renmen lajan, ou ka fè yon lajan yon sèl jou. Apre sa, lajan pase lwen w. Men w wè lè w se yon nèg ki gen prensip, ki gen prensip, ki konn sa w ap fè, ki respekte moun, ki respekte tèt ou, moun ap respekte w e w ap fè anpil tan. Ou konprann sa m di w lan? Klè. Ban m ba w egzanp. Kote mizik Bourik de Latalay avèk Izolan an? Mizik sa anonse depi bèl lirèt. Kot mizik sa a? Pa janm sòti non. Pa janm soti. Kounye a, la faute est à qui? M pa konnen. Paske m pa t janm nan studio a nèg yo. M pa konn kisa k fèt. M pa konn kisa k fèt. Men piga pyès moun vin di Izolan blo. Paske w pa konn kisa Bourik fè li menm. Antanke yon nèg ki blo plizyè pwomotè. Ok? Ok. Ann kite l mache. Ann kite l mache. So, m pa vle yon nèg di Izolan blo, paske w pa konnen kisa Bourik li menm li fè. Ase, lè w ap afiche nan plizyè pwogram, ou gen yon w pa pral jwe, se blo w ap blo. E lè se blo w ap blo, ou pa konnen e kijan li menm li kontinye, petèt li blo Izolan tou. Ou pa janm konnen. Tout ladan nou pa konnen. Ya, ann avanse, e mwen panse, e ou ki te pran egzanp bourik lan, wi? Ya, ya, mwen ki te pran egzanp lan. Non, m t ap pale de oze. Kòmsi, lè w fè mizik, fò w eseye oze, man. Ya, ya, ya. Pa yon bagay twò fasil pou fè l. Kòmsi bagay la, depi vibe la vini, depi l vini sèke l bon. Ya, m pa fin kont. M pa fin kont. E depi bagay la vini, ou wè l parèt fasil, li bon. Fò w ka oze, fò w ka oze fè de bagay. Ya, mizik se oze, man. Mwen m se yon nèg ki konsa, man. E lè yon nèg di m, monchè, ou pral echwe, monchè, yo, fò m rive nan echèk la. Fò m eseye pou m Non, fò m eseye, fò m wè echèk la, man. Nwèl tala m ap fè ane a la, 90 pousan moun ke m pale, man, yo di m, yo, peyi an. Peyi a pa bon, fucked up. Peyi an. Men ou di w ap fè l. Blòdè, Nwèl Talan chaje enskri, men nou prèske gen plis enskri ke ane pase, men. Ya, men, l ap fèt. Ou konprann sa m di w lan? L ap fèt, maestro. E fòk li fèt. Paske, yo, s on tradisyon li ye, men. Ou pa ka kite tout bagay ki nan peyi kraze nèt. Fòk kèlkepa, ou rive yon kote, ou di, ok, wè sa a, nou pa ka pèdi l, men. Ou konprann? So, mwen menm, mwen deside. E dayè, m p ap ba yon nèg manti, se youn nan bagay ke m vle kite Jakmèl. M vle kite yon bagay ki rete. Menm lè mwen menm mwen kite Jakmèl, epi yon lòt moun ap kontinye fè l. Fòk gon ekip ki konnen k di mesye gon bagay ki rele Nwèl Talan. Fòk nou fè l. Fòk nou fè l chak ane. Paske s on espas ke m vle kreye ki pou bay jèn talan nan Sidès pase. Wè sa w di a la, wè sa w di a la, si gen 10 moun ki chwazi kanpe menm jan avè w, m garanti w game rap Jakmèl la pase deja. Nèg, talè, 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 nèg k ap sot Pòtoprens vin Jakmèl la ap di, a mesye m byen tèl atis m feat la, tèl atis m feat la. E pa nou ki ta pral bezwen kòmsi. Nou te ka bezwen tou. Nou te ka bezwen, men kòmsi. Nou pa t ap flate. Nou pa t ap flate. Yo t ap desann vin jwenn nou. Ok. Pase, blòdè, w ap flate nèg la, poukisa? Paske nèg la wè ke l gon bagay li ka ofri w. Li ka ofri w. Ou menm ou pa gen anyen ou ka ofri l. Pa ka ofri l. Men lè nèg la wè, yo, si m bay misye 20, misye ka ban m 15, nèg la ap ba w on ti respè. Si l ba w 20, ou ka ba l 10, ap ba w on ti respè. M pral di w on bagay sou sa w di an. A plizyè repriz, mwen gen de pwojè k pase nan tèt mwen. Pandan ke m gen pwojè ke m ap fè deja. M di, yo, m pa ka fè sa a. M pa ka fè 3, 4 pwojè ansanm. Ok. Ban m rele on moun, m ba l. Ou ba li l. M rele on patnè nenpòt 2 a 3 fwa. M p ap site non l. Ok. E gen yon nèg m rele li menm, s on pwomotè. M rele l, m di l, yo, men ki pwojè m ba ou, men ki pwojè m ba ou, e sa w panse si w fè sa, fè sa, fè sa. Misye di m, monchè, s on bèl ide, bagay sa yo, l pral frape, l pral frape. Jiskaprezan, men nada. Ou konprann sa m di w lan? Mwen menm, si m te ka transfòme tèt mwen an 10 pèsòn, m t ap eseye fè de bagay. E sa k fè tou, estidyo m nan, m toujou rete sou li. Otomatikman, estidyo sa a fini. Ap gen 10, 15 bagay k ap fèt ladann chak jou. Klè, men. Paske m pral gen de moun ke m bezwen ki pou vin fonksyone, ki pou vin fè sa ou sa. moun sa ap responsab tèl bagay, moun sa ap responsab tèl bagay. Ou konprann sa m di w la? Pandan se tan, mwen menm m ap kowòdone ekip mwen. Ekip ou, Lè sa m ap gen ekip mwen. Ou konprann sa m di w la? Donk m panse, gen de seri de ti bagay ki merite fèt. Gen de ti bagay ki merite fèt. Gen kèk bagay ki merite touche. Se volonte a pou n genyen sèlman. Se volonte a. Ok? Pase jan jenerasyon 45 Atmèn nan ap pase la, mwen menm, m pa ta renmen jenerasyon k ap vin la pase menm jan. Jenerasyon jouvanso an, jenerasyon jouvanso an, jenerasyon envensib lan, e yo gon jan yo pase, m pa ta renmen e jenerasyon k ap vin la kounye a pase menm jan. Ebyen, sa k pase kounye a, jenerasyon k ap vin la kounye a, pou l pa pase menm jan, premye bagay ki genyen. Fò n travay. Tande, travay, fò n travay. E se sitou, fò nèg yo tande anpil tou. E pa paske kòmsi wè w ka parèt la, ou di ok, m fè yon rim anbrase, m fè yon rim kwaze la, m ka chante, m ka sesi la, pou di non, pou di kòmsi, a wi, m se yon gwo atis. Non men, fò w tande, fò w aprann. Depi w se rapè, depi w se yon nèg k ap pale, fò w fè lekti. Fò w li anpil. Fò w tande. Ou wè mwen menm, m pa twò gen tan. Pase kote w wè m chita la, e ba ou wè, m ka, m konn vin la, m ka vin la a 8 è di maten, m ap sot la a 11 è di swa. Ok. M okipe, m pa twò gen tan. So, m pa yon nèg kòmsi k pral vin ba w manti la k di w monchè m gen tan pou m li, m pran, m li. Yo, men gen liv odyo, man. Kas mwen nan zòrèy mwen, m ap tande yon liv. M ap tande yon liv. Ou konprann? M ap tande yon bagay, m pa ap li l, men m ap tande l. M ap tande kanmenm. E lè m ap tande l, genyen de vokabilè ke m kapte. E kounye a la, sa pral pèmèt ke lè w ap pale, ou pa itilize menm mo a a chak segond. Vokabilè w anrichi. Fòk sa li enpòtan pou ou. Li enpòtan. On nèg ou menm, ou se rapè, chak jou, chak mizik ou gen, ou di bagay yo menm jan. Menm jan. Ou vin pa. Ya. E sa k fè tou, o nivo de vil Jakmèl la la tou men, w ap wè gon pakèt nèg, men m pa di yon nèg pa travay nan ti studio k ap vini non. Tout studio ki vin gwo l te pase piti. Men pandan l piti a tou mesye, gon bagay ki tèlman fasil la k rele tutoriel men. Sou YouTube la, oubyen sou miksaj la la, baton. Ou bezwen sou beat la la, baton. Tout sa w bezwen, w ap jwenn li. Tout jan. Mesye, eseye fè bagay yo pwofesyonèl pou fè moun respekte nou. Bon bagay. E sa li enpòtan. Son. Mesye nèg k ap travay Jakmèl sitou. Eseye fè bagay yo pwofesyonèl. E ann rad sin ka sonnen pi byen. Ok. Bon, m ka di yon nèg, ann pran le ka de James Cajuste, yon nèg kòmsi m ka di ki gen 10, 15 an nan domèn nan, jiska mentnan misye lekòl toujou. Yeah, yeah. Mwen, mwen, m toujou lè m ap pale de bagay son, m gon non m pa ka bliye. Ou wè kiyès? M wè kiyès. Bozenks. M wè kiyès. Gade wè Bozenks. Tonnè kraze m. Menm Bozenks tou jiska mentnan la pa pran l menn. Bozenks menn, yo, misye pou mwen menm, misye son idòl menn. Yeah. Misye se youn nan nèg Jakmèl ki mete plis zye sou Jakmèl nan domèn pa l lan. Yeah, nan domèn son. Fè Fredhype vin la a. Fè Fantom vin la a. PIC vin la a. Mèdèz vin la a. Pandan w ap pale a tou, Yon pakèt lòt nèg vin la a. Pandan w ap pale a, James Cajuste, JL Beat sa, fè anpil gwo, fè, kòmsi travay pou anpil gwo moun wi papa. Men sèl, tande, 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 m ap di w. Sèl sa Maes la genyen, li manke yon ti kras dyòlè. Kòmsi li manke vann, vann sa l genyen an. Bozenks pa dyòlè ditou. Li pa, tande, tande sa m ap di w la. Imajine w, yon pakèt nèg pran sa ap rele w, ah, Maes, m pral mikse sa la, m poko wè sa m ka fè non. Maes ap mikse pou nèg live, baz. Pou nèg ki gen gwo studio Pòtoprens wi. Sa w di m la? Klè mèt la. Maes ap mikse live pou nèg yo. Nèg ki gen gwo Repete l pou mwen. Nèg ki gen gwo studio Pòtoprens, Maes ap mikse pou yo live. James Cajuste. James Cajuste. Ou mèt kwè sa m di w la. Non, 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 e pa, m pa di m pa kwè. A ki enterè pou vin la pou vin ban m manti? Pa gon enterè. Pa gon enterè. Sa vle di ke, men sa k pase. Maes la, li te yon ti kras fèmen, men kounye a m p ap bay yon nèg manti, Maes la tèlman ap travay la. Maes la, Maes la gen yon pakèt gwo kontwòl Pòtoprens tou wi baz. Maes la se nèg k ap kite isi k pral fè semèn Pòtoprens al fè seminè pou nèg wi menn. Nan studio wi. Al moute aparèy tout bagay nèt wi. E nan vil la la si gon nèg ki ka moute yon studio pi byen, li rele James Cajuste. Bon. Nan moman an la. M pa, mwen m pa ap antre nan sa paske m pa konnen l. Men sof ke m konnen James ap travay nan studio pa m nan tou, ok? E James k ap jere panèl akoustik pou mwen. Ok, ok. M tou di sa la, James mèsi man. S on bòs, s on bòs, kòman m ka di sa? Je fais tout, kòman, kòman, kòman? Kaka tout bèt. Kaka tout bèt. Òdinatè w deranje lè w vin kote l la makak. Ya, misye. Telefòn ou gen pwoblèm la makak. Anfen. Misye frape. Misye frape byen. E James, mèsi man. Misye te rele mwen epi l di m. Epi nou t ap pale de studio an, epi misye di, ah monchè, men sa m ka fè, men sa m ka fè, men sa m ka fè. Epi misye vini vre, e ou wè gen kèk panèl Gen kèk panèl ki fèt. Ki deja anndan. So, n ap travay, epi n ap rive sou sa. Pran 3 atis Jakmèl men, 3 atis ki nan vil lan la a, e ke w vle, epi, alò, w ap pran 6 atis, w ap pran 6 atis nan Etchen May lan. Etchen May lan, w ap pran 6 atis, men fòk gen 3 ladan yo ki sot Jakmèl. W ap met sou yon cypher. Kiyès w ap pran? 6 atis pou fè yon cypher nan Etchen May lan, gen 3 ladan yo ki sipoze soti Jakmèl. Kiyès w ap pran? M ap kòmanse ba w près avan. M ap gen Toby an premye, epi. Mwen la w al Okap, ou al Pòtoprens, ou al Okap. M al Okap, m ap pran Toby. Epi, Cypher, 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 Cypher se yon bagay ki anraje. M t ap pran Mechanste. M t ap pran. Kalib. Kalib. Ya. Pou Jakmèl, nèg, Cypher se yon bagay ki gen anpil fawouch ladan l wi papa. M t ap di, m t ap pran Douje, m t ap pran Mistè M, epi m t ap pran Sofòs de 88. Ok, retire tèt ou. E ou k ap pale, ou pa pran tèt ou, retire tèt ou. Monchè, m t ap pran Dimi Flo a Tcheley, papa. Non, ou retire tèt ou pa ka met 2. A men Sofòs de 88. Sofòs de 88. Non, si w retire tèt ou, w ap pran Jimmy Flo oubyen Tcheley, kiyès w ap pran? Ah, ban m bay 3. Jimmy Flo, non. Tcheley. Kòm se Jimmy Flo ou site avan, w ap pran Jimmy Flo, w ap pran Mistè M, w ap pran Douje. Ok. Douje, Tcheley. Ok. Ah. Pa gen pwoblèm, kòm w ap fè dezòd, nou pa gen pwoblèm. Ban mwen, m kapab di, 2 beatmaker, apa de James Cajuste, ke ou menm ou petèt poko travay oubyen ou travay deja, e ke ou ta renmen travay si ou poko travay, ke ou kontan ke ou te travay avè yo si ou travay deja. Bon, James Cajuste, ou di m w ap retire l? Yeah, m ap retire l e avè l w ap travay. Bon, m te kontan travay avèk FD Winner. L te fè yon beat, men beat sa tèlman anraje sou SoundCloud, m panse mizik sa ka fè 16 ou 17 K. 17 K view. E menm nèg kòmsi ki te, ki al gade son an, mande m, yo, kiyès ki fè beat sa? M di, yon nèg Jakmèl ki se FD Winner. Misye di, m pa kwè, m pa kwè beat sa se misye ki fè l vre. Epi nèg m poko travay, m ta renmen travay, bon. Se Dimelo, man. Ok, ok. Yeah. Se di, e, degaje w, degaje w. Bon, lè w se yon rapè, man, ki Jakmèl, ou nan mitan 45, ou nan mitan Atmen. Ou konprann, ou nan mitan 2 gwo djaz sa yo k ap twoke kòn yo depi 2008. Ok. Oubyen de, m pa konnen, men 45 la an 2008 e Atmen te la avan. Ok. Ou nan mitan 2 gwo djaz k ap frape. Ou menm antanke ti jèn k ap vini, e m ap poze w kesyon an dirèk. Yeah. Ki bò w ye ou menm? Ki bò ou pozisyone w? Bon, m p ap di m gon klan non. M p ap di m gon klan non, men pa kont, m renmen 2 gwoup yo. Men sèl sa, sèl sa ki manke rive sou mwen, m manke, m wè nèg yo manke fè travay la rive kote l dwe rive a sèlman. Men m renmen tou lè 2 gwoup yo paske y ap fè bon bagay pozitif. Sa w panse nèg yo manke fè? M panse nèg yo manke vann yo o nivo nasyonal, man. E, ok. Kisa w panse w ap fè ou menm pou korije kaye nèg yo nan karyè pa w? Bon, n ap travay. Monchè, paske m s on nèg, m s on nèg kòmsi m pa pral di yon bagay m konnen m pa ka fè. Non. Paske nan moman an, se nou k ap degaje nou pou nou fè yon bagay. Ya, ya, m dakò. Se nou k ap degaje, se James Cajuste, se mwen menm k ap frape pou nou fè yon bagay. Bon. Anben, Sophos, m panse nou rive nan moman pou nou remèsye w, man. E m te kontan pale avè w. Ou di nou pwojè w se yon EP oubyen yon mixtape k ap vini. Èske gen tit deja? Nou gen plizyè tit, wi. Tit ofisyèl la ki se Focus. Se tit EP a oubyen mixtape la? Mixtape la ou EP a. Nenpòt sa k ap sòti a la e Focus l ap ye. Ok, Focus. Focus. L ap travay nan Platinum. W ap gen lòt beatmaker k ap travay sou li oubyen? Bon, m panse James ap beatmaker ofisyèl la. Nou ka gen 2 lòt beatmaker ankò. Ok, ok. Bon, deja nou swete w siksè pou pwojè sa a. E ki dènye pwojè ke w genyen aktyèlman la a E mwen, m pa poze kesyon an pou mwen, non. Ok? M poze kesyon an pou fan yo. Ki dènye pwojè ke ou gen aktyèlman la, k ap mache, ke ou ta renmen moun yo al dekouvri? Lage Pye m, yon pwojè nou ka gen 2 ou 3 mwa depi n lage l la, yon mizik ki rele Lage Pye m, mizik sa m di k fè 16 ou 17 ka sou SoundCloud la. Pase sou chanèl YouTube Sophos 288 la, al tande l e n p ap regrèt sa. Abòne, pataje a tout lòt moun nou gen sou kontak nou yo. Bon bagay, bon bagay. Swa yon nimewo kontak, e si gon moun ki bezwen Sophos, oubyen tou kijan yo kapab swiv ou sou rezo yo. Ok, pou tcheke Sophos, m ap bay nimewo Platinum Studio a an premye, se 36 44 27 36. 36 44 27 36. Nimewo pa m se 48 84 88 81. Mezanmi, m bay nimewo m nan pou gen rapò a biznis sèlman, e medam yo, tanpri. 48 84 88 81. Sa vle di medam yo si e pa biznis pa tcheke. Klè. Epi pou Facebook la, Sophos Haiti, Instagram, Sophos Haiti, TikTok la, Sophos 288. Sophos, mèsi man, se te yon plezi pou n te genyen w e nou swete w siksè pou tout karyè ou. Epi nou menm nan ekip Fire Show a n ap swiv ou epi n ap pote sipò pa nou nan fason ke n kapab. Bon, medam, mesye, se la ke n ap mete fen avèk. Oubyen anvan w mete fen, ou konnen m pa ka pa salye fans nou yo. Ann avanse, ann avanse. E n ap salye GBS, Varye, Mèt Afè, Platinum Studio, tout ekip la, tout nèg ki anndan Platinum Studio, san site non, mesye, respè pou nou tout, ok. Tout lòt baz nou pa site yo tou, respè pou nou. E te Sophos 288. Epi m ap di nou, chak pwojè yon nèg voye ba nou, depi n tande l nou santi nèg la rive sou nou, si w gen yon 2 moun Pòtoprens voye l ba li, ou gen yon 2 moun Okap voye l ba li, mande moun sa pou yo pataje l pou nou konsa, n ap ede chak grenn atis Jakmèl avanse. E moun Jakmèl yo tou, nou anpil. Nou plis ke 20 mil moun k ap viv nan kominote. Obi Fire Show pa kab fè sa pou chanèl li a 3 mil moun toujou. Li ta sipoze gen 100 K deja. Menm jan F2 ap fè yon bèl travay, Douje, Diemel, tout nèg k ap fè mizik Jakmèl yo, moun Jakmèl silvouplè. Bon mwen m di nou silvouplè, pase abòne a chanèl atis yo. Se sa sèlman n ka ba yo pou yo avanse. Mèsi man, mèsi. Bon, misye ap fè yon bagay serye wi. Mèsi, mèsi anpil. Se te yon plezi pou n te resevwa w. Mwen menm tou Roby, m te kontan demand lan tou. Ya, ya, se te yon plezi man. Nou konn kijan bagay yo ye. Fòk nou E sa m ap di w tou man, w ap jwenn anpil pawòl anpil wi. Kenbe la frè m, pa lage. Blòdè. Kenbe la wi. Blòdè. Kenbe la wi. Tande, kòmsi w potko janm tande pawòl anpil sou Roby ditou? Kenbe la wi. Ou poko janm tande pawòl anpil sou Roby ditou? Ah nou ka tande n pa ret sou yo. Ah ben bon kounya ou panse kounya m ta bay vag. Kenbe la wi papa. Lè n potko ka regle anyen serye men nou te gen pale e nou te frape. Bon kounya nou kòmanse ka bagay. Bon nèg mesye m manke pa bay respè a Roby. Big nèg vibe la. Nèg vibe la zanmi m. Nèg vibe la respè pou ou frè. Tibo 95 respè pou ou tou frè. One love, n ap kwaze yon pwochèn fwa pou yon lòt emisyon. Tankou Sophos di, pa bliye abòne avèk chanèl lan, pataje, like, kòmante. M ale. Ok.